Yon lòt fwa ankò, Byennèt Plis frape pòt lakay ou pou kapab pote videyo sa pou ou. Avan tou, youn nan bagay ki konn fè sedwi yon fi konn parèt difisil pou ou, se fason ke w abòde l la, fason ke w rive sou li a. Ebyen nan videyo sa, nou pral ba w 4 teknik trè senp pou itilize pou rive sedwi yon fi nan 3 minit sèlman. Mwen di 3 minit paske jeneralman lè w ap abòde yon fi, sitou nan lari, se 2 a 3 minit sèlman ou genyen pou kapab kaptive atansyon fi a e fè l anvi ale pi lwen ansanm avè w. Jeneralman pou abòde yon fi, se 2 a 3 premye minit nan konvèsasyon an ki pral detèmine ke èske fanm sa w ap rive genyen l ou pa. Donk, si w byen itilize 2 a 3 premye minit nan konvèsasyon w lan, fanm nan w ap tou genyen l. Gad videyo a jiska lafen pou w pa rate youn nan 4 teknik sa yo. N ap tounen. N ap remèsye ou menm ki toujou ap sipòte travay sa a. E ou menm ki vizite nou premye fwa, nou envite w abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate youn nan pwochen piblikasyon nou yo. Si w renmen travay k ap fèt la, ou gen 3 fason w ka ankouraje l. Se like videyo a, kòmante l epi pataje l ak antouraj ou. Mèsi. Premye teknik ke n ap devlope pou ou, se swanye aparans fizik ou. M kòmanse pa aparans fizik paske se premye bagay k ap atire yon fi lakay ou zanmi m. Yon gason ki sal pa atiran ditou. Ban m poze w yon kesyon. Èske w janm atire pa yon fi ki sal k ap mache tankou yon moun fou nan lari an? Se de menm pou fi a tou, li p ap janm atire pa yon gason ki sal k ap mache tankou yon moun fou k ap mache tchang tchang nan lari a. Donk, li enpòtan pou swanye aparans ou lè w ap pran lari a. Bat pou toujou reprezantab, pou toujou pwòp. Met rad ki pwòp sou ou epi klin cheve w. Paske ou pa janm konnen ak kiyès ou pral kwaze nan lari a. Petèt se avèk fanm de rèv ou a. Donk, si w bezwen fè bon enpresyon depi nan premye segonn ke fi a wè w la, li enpòtan pou swanye aparans fizik ou. Dezyèm teknik ke n ap devlope pou ou, se bat pou toujou gen yon bon langaj kòporèl. Pou w rive sedwi yon fi e rann li akwo avè w, langaj kòporèl ou gen yon gwo wòl ke l jwe nan sa. Premye bagay ke w dwe fè lè w ap abòde yon fi, se gade l dwat nan zye. Epi fè yon sòt ke se li menm ki sispann gade w avan. Sa ap rann ou vin pi konfyan e fè fi a vin pi atansyone de ou. Epi souri avè l pou w kapab kominike l yon espri ki pozitif e rann li vin pi alèz avè w tou. E plis w ap souri avè l, se plis w ap parèt pi sedwizan nan zye l. Pou fini, pa neglije travay vwa w pou w ka gen yon bon vwa dòm. Twazyèm teknik ke n ap devlope pou ou, se ale dwat o bi. Menm jan n te di w l nan kòmansman videyo a, teknik sa yo ap pèmèt ke w rive sedwi yon fi nan 3 minit sèlman. Men pou rive sedwi fi a nan 3 minit sèlman, ou dwe fè yon apwòch ki trè dirèk. Se pa le moman pou w ap pase pa kat chemen. Ou ka tou senpleman prezante w an souriyan, ou ka di, Bonjou, mwen se Sony. E ou menm? Demach lan parèt senp, se vre, men li vrèman ankourajan. E l ap vrèman difisil pou fi a ta oze rejte demand ou a. Lè l fin di w kòman l rele, Se te yon plezi, Magalie. Mwen te kontan fè konesans avè w. Men konvèsasyon an dwe kontinye. E pou l kontinye, ou ka fè l konpliman sou rad ki sou li a. Ou ka mande l ki kote l prale. Ou ka mande l yon konsèy oubyen yon enfòmasyon. Diskisyon an ka parèt banal, men sa pa pa gen enpòtans. Esansyèl la se bat pou toujou efikas. Fè ti fraz ki trè kout e trè dirèk tou, enterese w ansanm avè l, e sitou bat pou toujou cool. Katriyèm teknik ke n ap devlope pou ou, se rive pran nimewo telefòn fi a nan 30 segond sèlman. Si w rive kaptive atansyon fi a pandan 3 premye minit yo, li pa repouse w, se yon trè bon siy. E w dwe tou pwofite de okazyon sa a pou pran nimewo telefòn li, men fè l yon fason ki trè elegan. Ou ka di, Magalie, m wè ke mwen avè w nou toulède prese, e m santi l ap vrèman regretab si nou pa ta tèmine konvèsasyon sa a. M ap pran nimewo telefòn ou e n ap planifye yon randevou pou semèn pwochèn pou n ka tèmine konvèsasyon an. Kisa w panse? Si l dakò avè w, ou ka tou fè konklizyon an. Fanm nan nan de pla men w. Mèsi paske w te chwazi gade videyo sa e nou te kontan pote l pou ou. Pa bliye like, kòmante epi pataje piblikasyon ak antouraj ou. Mèsi, n ap kwaze nan lòt videyo.